Frè ak sè m ki dan lemonn, kòman nou ye? Aswè sa la, se filozòf analfabèt ki vin fè yon voice an repons a yon gwo potorik gason ke mwen menm pèsonèlman m rele misye Gason Kanson, ke yo rele Bilolo Kongo, ki se yon pèsonaj ke pote anpil enfòmasyon, anpil konesans istwa ki t antere, misye mete yo a nu, e misye fè yon bèl travay sou liberasyon mantal, e ke nou salye, e nou panse nou fè pati de youn nan moun ki pataje voice Bilolo Kongo plis. Sepandan, nou gen Moïse Jean Charles ki fè yon aksyon barbare, yon aksyon imoral, yon aksyon ki pa dote d'aucune réflexion. Paske Moïse Jean Charles deside pou li al monte drapo ble e wouj a Vètyè, kote ke nan memwa zansèt nou yo. Mesye Bilolo Kongo entèveni pou li fè konprann, li wè gon seri de moun ki inyoran, gon seri de lòt ki panse yo se kònòsò, e ke se paske nou pa konn memwa nou, e ki fè n ap pale konsa. Donk nou espere ke petèt Bilolo Kongo wè tèt li kòm pi gwo kònòsò an Ayiti. E li di moun ki t ap fè konstitisyon an 1987 yo, se paske yo pa konn istwa Dayiti, yo pa konn, yo pa respekte Jean-Jacques Dessalines, se sa k fè yo pèmèt yo le dwa e ke yo te kapab chanje drapo nwa e wouj ke Dessalines te mouri kite a, e ke yo ba nou yon drapo ble e wouj. Mesye Bilolo Kongo, avèk tout respè m gen pou ou, pou tout travay ou fè, men pèmèt mwen di w sa, si sanble gen yon moun ki inyoran, ki pa konn istwa li, ki pa konn Dessalines, se ou menm. E ou fèk sot fè yon fot la, grav. Drapo peyi Dayiti an, lè w fin di inopsi sa nan figi moun, m al fè yon ti rechèch. Jean-Jacques Dessalines, drapo nwa e wouj lan te egziste byen avan Ayiti te endepandan. Drapo nwa e wouj lan te egziste an 1764, kote blan esklavajis ameriken te konn ap itilize drapo sa a pou kapte Ayisyen ki nan Sendomeng pou al fè yo patisipe nan guerre de Savannah. Donk yo te pran Ayisyen esklav la, y al fè l goumen Etazini. Lè Desalin pran endepandans, se te drapo sa a l te konn itilize. Lè l pran konesans de menm drapo Ayiti, premye anpi nwa ap itilize, se li k ap itilize Savana. Misye fè move san, li chanje drapo a an ble e wouj. Donk, pa inyorans ou, mesye Bilolo Kongo, Desalin pa mouri kite okenn drapo nwa e wouj. Desalin mouri kite yon drapo ble e wouj. Gen rechèch ou ka ale fè sa, e si w vle nou gen youn nan eminan istoryen ki se Georges Michel, m kwè ke li pale de dosye sa. Donk m panse ke si gon pàn istwa se ou ki genyen l. E ou fè yon amalgam tou, ou abòde dosye a, Moïse Jean Charles fè yon aksyon, ou pa jije aksyon an, ou fè w ap pale de istwa, yon pil bagay pou kosyone yon ak imoral yon nèg poze. Donk, nou panse ke nan sosyete kote ke nou ap viv lan, nou oblije genyen desans pou nou gen plis sajès. Paske lòske nou konnen se nou k konnen, ebyen nou kapab rive gon polis kouche yo rele filozòf analfabèt w ap fè fas avè l kanmenm. Donk, n ap mande w un peu de, e m pa konnen rechèch ou yo, yo genlè yo pa adapte, pou adapte w plis, donk, mesye Bilolo Kongo. Peyi sa a, sosyete sa a, gon moman k rive n ap bezwen moralite ladan li. Donk, n ap bezwen ke nou genyen de moun ki gen kouraj, ki pou di bagay yo jan yo ye. Donk, mwen te twouve apwòch ou a te trè oten e an menm tan ke gen anpil kontradiksyon ladan l. Dezyèm inepsi ou di nan figi moun, ou di ke okenn peyi pa konn gen plizyè ewo e ke se yon sèl ewo nasyonal ki genyen. Sa se manti w ap di, fatra w ap di nan figi moun Bilolo Kongo. Pa betize. E menm ou menm ankò ou di ewo nou yo. Lè w gen yon ewo, se yon moun ki fè yon ak ewoyik pou yon peyi. Kapwa Lamò se yon ewo nasyonal. Pierre Sully se yon ewo nasyonal. Chalmay Perat se yon ewo nasyonal. Ki inepti w ap di nan figi moun la a, Bilolo Kongo? Donk, ou vrèman la, w ap deraye. Ou gen lontan ou te fè silans, men ou tounen la, m pa konprann. Ou di, poukisa gen Champ de Mars? Champ de Mars oubyen nou genyen, moun ki gen Champs Élysées ki gen an Frans. Se peyi ki te lite pou pran endepandans yo, ki gen de ewo ki te goumen, yo mete moun sa yo nan espas pou pitit yo, pou yo rete nan memwa moun. Donk, nou panse gon kote ki rive, mesye, fòk nou gen un peu de modestie, e fòk nou konnen, m di nou sa, m kwè ke m te raple sa avèk yon lòt zanmi ki te osi oten ke ou menm, e ki te fè yon apwòch sou bagay Bondye avèk Satan, m pa bèl nonmen non li, m pa fè pèsonalite. E lè nou ap fonksyone konsa, m ap di nou sa, sou wout la, nan lanmè a, gon iceberg yo rele filozòf analfabèt k ap leve devan w kanmenm. E an menm tan tou, sou wout la, gon polis kouche yo rele filozòf analfabèt. Donk, zafè konesans, se efò n ap fè l. M ap raple w sa, mesye Bilolo Kongo. Yon vrè pwofesè, se sila ki aprann de chak elèv li. Donk, mwen menm filozòf analfabèt, m ap aprann de ou. Oke? Ayibobo, ke Bondye lavi a pwoteje w.